Men, y ap mouri youn pa youn. M ap tiye tout. Kounye a Michel Martelly. Michel Martelly, tout ap mouri. So, men m te pale ansanm avè nou, m te di nou ke Jovenel p ap fin fè ane a. M te gentan pale avè nou, m di nou Jovenel p ap fin fè ane a. E mwen menm, m pa konn frape pye m atè pou granmesi. Ou konprann sa m di w lan? M pa konn frape pye m atè pou granmesi. Gen ti nèg ki gen kòb tou k ap depanse kòb pou retire lavi nou. Gyèt manman nou. Pa gon prezidan k ap ret nan peyi a. Pa gon senatè k ap ret nan peyi a. Ou wè aktyèlman la, m pral kòmanse met kòb lan lari, depi se senatè, depite, majistra, pou yo kòmanse tire yo. M pral kòmanse met kòb lan lari, depi yo gen senatè, depite, majistra, pou yo kòmanse tire nèg sa yo. Imedyatman, Michel Martelly ap viv, peyi a p ap rive kote nou vle l rive a. Imedyatman, Aristide ap viv toujou, peyi a p ap rive kote nou vle l rive a. E m fèk kare ap bay kòb pou asasine nèg sa yo. So, m ap di sa avèk Michel Martelly. Yo, imedyatman Michel Martelly ou ta vle fin fè rès ane sa a, Michel Martelly, e Zomele k ap di sa. Zomele is a gangster for life, man. M tande w ap di w se gangster legal, ou se vòlè legal. Yo, jou a rive frè. Ou menm kap travay kay Michel Martelly, pase Jovenel Moïse m gentan fini a sa deja li menm. Ou konprann sa m di w nan? M gentan fini a sa. Pase m te gentan di nou Jovenel Moïse pa yon mèt. Menm jan Jovenel Moïse pa t yon mèt sou pouvwa a, Michel Martelly pa yon mèt pou jiskaprezan m ap pale ansanm avè w la la a. Eske nou raple nou de sitwayen sa a? Kote misye, li gon semèn de sela, li t ap fon live, kote misye t ap ofri 100 000 dola ameriken pou nenpòt moun ki tiye Jovenel Moïse. Sa gen yon semèn de sela. M pa vin pale sou afè prezidan ki mouri. M gen dwa pou m ta pale paske m se yon Ayisyen. M konsène paske se prezidan peyi m kanmenm de nenpòt jan sa ye l te prezidan m nèt. Nan listwa, misye mouri y ap di gon prezidan ki te rele Jovenel Moïse ki mouri o pouvwa. E prezidan kanmenm vle pa vle chak grenn Ayisyen li te prezidan w. Kit w ap viv Ayiti, ket w ap viv aletranje, li te rete prezidan Ayiti. Ke w vle ke w pa vle. M gen tout dwa m pou m ta pale nan dosye sa. Men, dosye sa pa pou mwen. M pa gen dwa pou m pale nan bagay konsa paske gen de bagay fò w rete net ladan l. M pa gen dwa pou m pale nan dosye sa. Men, m vin pale avèk sitwayen sa. M te fè yon videyo sou misye deja. Lè misye te fè videyo kote l te di konsa l gen 100 000 dola US pou nenpòt moun ki asasine Jovenel Moïse ak tout madanm ni, a tout pitit li. M te fè yon videyo, m te di misye ou twò sòt, ou twò enbesil, ou pa t al lekòl, ou se yon idyo, ou pa t pran sa k rele edikasyon familyal. Lè m te di misye sa, gen anpil moun ki te antre anba pòs mwen an, ki t ap joure m, ki t ap di m wi, e sa nèg la di la, w ap vin di nèg la sòt, li enbesil, sesi se lòt bò, wi e pou asasine Jovenel menm, sesi se lòt bò, blablabla. Yo se soti pou yo rapide m pou misye. Paske m te di misye twò sòt, li twò idyo. Ou pa gen dwa chita devan kamera lemond antye ap gade w pou w ap di konsa w gen 100 000 dola US pou y asasine yon prezidan. E jodi a la, fè 5 jou depi w t ap fè live la, men jodi a la egzakteman, prezidan li mouri. Madanm ni pran bal, l al Miami, l al pran swen. Kounye a w pral di m konsa, se ou menm menm ki tiye Jovenel Moïse, kòm kounye a la m w ap frape lestomak ou, e w ap tiye w grenn pa grenn, w ap, e kòm si se ou menm menm ki fè tiye Jovenel Moïse vrèman vre. Pou m ka moutre w, nèg sòt la, se koka cho. Enbesil la se yon pwoblèm. Byen petèt, lanmò Jovenel Moïse, prezidan Jovenel Moïse t ap diskite depi dèzane, oubyen 3 zan, 4 an de sela, lanmò de Jovenel Moïse ap diskite. Epi, ou menm, nan foli pale w, nan foli djòl ou ap grate w, ou anvi pale, w ap radote avèk djòl ou, chita pre krèm kote w ye a, jan m te di w premye fwa nan videyo a, figi w plen bouton ladan l, plen zòktòk, ou pa menm gen lajan pou retire tout tenten sa yo k nan figi w la, ou pa menm gen 100 000 ti wòch, w ap ofri 100 000 dola pou yo tiye yon prezidan. E tandiske se fatra w ap pale labou, dlo santi w ap pale, w ap vante tèt ou, fè konnen w se yon ganstè, ou pa anyen. Jodi a la a, men prezidan mouri. Kounye a se ou menm ki voye tiye l, jodi a la w ap frape lestomak ou, fè konnen ke, wi, apre Jovenel Moïse, wi, w ap pran Martelly, apre Martelly w ap pran Aristide, depite senatè w ap tiye. A djòl ou, san di se ou pa anyen. Ou pa yon pil fatra. Sa k fè m vin pale la nan dezyèm videyo sa a, sa k fè m vin pale la, se paske m wè Ayiti pa yon peyi. Si Ayiti te yon peyi, prezidan Jovenel Moïse pa t ap mouri antanke l pa t wè misye devan je l. Fò l ta wè misye menm ki te di wi l gen 100 000 dola pou l fè asasine l la. Si Ayiti te yon peyi, Prezidan Jovenel Moïse anvan l mouri, li ta sipoze wè misye fas a fas, nèg sa a ki di l gen 100 000 dola US pou asasine l ak tout madanm ni an. Prezidan an te sipoze voye dèyè misye kote l ye a. Imedyatman! Jodi a la m gen presyon ke prezidan kote li ye al mouri la, m gen presyon l ap kriye. Yon sitwayen konsa anvan Jovenel Moïse mouri, li ta sipoze wè misye. Pou l mande misye de ki prevyen ou lage 100 000 dola dèyè m de a tout fanmi m pou asasine m. Sa k fè m di w Ayiti pa yon peyi e l p ap janm yon peyi. Misye kontinye ap pale nan figi moun. Misye kontinye ap fè live. Jodi a la l moute, aprè lamò prezidan Jovenel Moïse, misye te gen 5 jou depi l te fè yon live fè konnen li gen 100 000 dola pou yo asasine Jovenel Moïse, a tout madanm ni a tout pitit li. Jodi a fè 5 jou depi misye te lage 100 000 dola dèyè prezidan an, pou nenpòt moun ki asasine prezidan an, l ap peye moun nan 100 000 dola ameriken. Jodi a la prezidan mouri, misye still kontinye ap pale nan figi moun. Se pou m ka moutre w Ayiti pa yon peyi. Kounye a w pral di, oh kibò nèg la ap viv? Bon nèg la pa viv Ayiti, w ap vin di Ayiti. Wi! Ayiti pa yon peyi. Si Ayiti t yon peyi, misye live l ap fè yon videyo, e misye menm di men ki kote li ye, e w anonse ke w ap asasine yon prezidan, ou lage kòb dèyè l pou tiye l. Kèlkeswa kote w ye, ou mèt te anba tè, anba lamè, Prezidan sa sipoze jwenn ou pou l mete w kanpe devan l pou w ap bay esplikasyon. Poukisa, de ki prevyen, kisa m gen avè w ou vle ki fè ou vle asasine m. Misye ta sipoze kanpe devan prezidan an pou l ap bay detay, pou l ap detaye prezidan an poukisa li lage kòb dèyè l pou l asasine l. Jodi la prezidan mouri, misye still kontinye ap pale nan figi moun. Misye fè konnen kounya la se Michel Martelly li pral touye, Kounye a la li pral touye depite, li pral touye senatè, li pral touye ansyen prezidan, misye ap touye tout moun nèt. Misye fè konnen ke tout lajan nèt se nan mouda nèg Ayiti l ap pase l. E tandiske, e tandiske, malere sa w wè k ap pale la, kwè m si w vle, se dyòl misye k ap kane l. Si misye al kondane nan prizon, se dyòl li k ap kondane l. Misye pa yon pip tabak. Ou mèt kwè m si w vle. Misye pa anyen. E misye pap janm anyen. Kote lanmò Prezidan Jovenel Moïse ap diskite a, m gen presyon, m gen presyon menm lanbray misye pa ka pase la. Ale vwa pou misye ta nan reyinyon kote prezidan pral tonbe. Pou m ka moutre w tèlman misye grapya li pa anyen, se yon santi kaka kap pale la. Se dyòl li kap kondane l. E misye sipoze al nan prizon pou dyòl li. E pa paske li fè aksyon vre non, e pa paske l fè anyen vre non, pou dyòl li, pou lang li. Paske l pa leve a moun, li pa leve a granmoun, li pa t al lekòl, li pa chita sou ban lekòl. E misye pa tande kot moun ap pale tou. Lè m te di misye pa t al lekòl la, gen anpil moun ki te pran m anba pòs mwen, y ap voye moute, y ap vin di konsa wi, m pa gen dwa ap antre nan pèsonalite nèg la. Misye moutre w li pa t al lekòl. Misye moutre w li pa t pran edikasyon familyal. Misye moutre w li pa leve kot moun pou l tande kot moun ap pale. A paske m pa phtk, Paske peyi a ap mal fonksyone, paske m nan blakawout, paske pitit mwen pa ka al lekòl, paske peyi a lòk, peyi a bloke. A m gon rezon pou m vin chita la a, devan yon kamera, lemonn antye ap gade m sa m ap di a, tout moun ap tande m, menm lè m ap pale kreyòl, sa m ap di a ka tradui nan nenpòt lang. A pou m vin chita la pou m fè konnen m gen 100 000 dola ameriken pou y asasine yon prezidan. Sa vle di m te leve kot moun, sa vle di m t al lekòl, sa vle di m te leve a yon fanmi. Menm lè M pa ta leve a yon fanmi. Men m leve kot moun tande kot moun ap pale. Alevwa. M te pran edikasyon familyal. Menm lè m pa t al lekòl. Edikasyon familyal la l ap moutre w sa. L ap moutre w ke gen bagay pou di men sa pou w pa di. Jodi a la prezidan mouri. E pa ou k konn, ou pa konn anyen. Ou pa konsène anyen nan lamò prezidan an. Jodi a la a, yo ta sipoze, si gen lajistis vrèman vre, si ta gen yon leta vrèman vre, yo ta sipoze mete w kanpe pou w ap bay detay kòman prezidan mouri, kiyès ki touye l. Paske se ou ki te di w ap voye asasine prezidan, e tandiske w pa konn anyen. Se pou bouch ou, se pou lang ou. Paske ou pa mete yon kadna nan bouch ou. Bouch ou Bondye ba ou l. Li pa ba ou l pou pale nenpòt bagay. E sa w pa konnen an, e sa m t ap di w ki fè tout moun t ap rapide, jodi a la a, m ta renmen pou y al mare w de bwa dèyè, de zèl, desann avè w dcpj pou w al reponn kesyon. Kounye a pou m wè tout moun ki t ap bat bravo pou w yo, o misye ap byen pale, retire kò w la, w ap vin radote la, w ap vin di nèg la o l pa t al lekòl, li sesi li se lòt. Bon, lè m te di l pa t al lekòl la, ou konn nan ki sans m te di l? Kòmsi nèg sa yo k desann anba k al tiye Jovenel Moïse la, yo te anonse? Yo te di konsa yo pral touye, yo pral rache, yo pral boule. Ou konn figi yo? Ou wè yo? Epi aksyon fèt wi. Moun k ap fè aksyon pa pale. A kòmsi se sa misye te di a la, e sa k al fè aksyon vre. E poutèt sa mwen menm, misye sipoze al nan prizon pou lang ni. Pou lang ni. E pa touye l. Misye sipoze pran prizon a vi pou l ap desose nan prizon. Pou l wè menm se lang ni ki mete l la. E gen, m gen enpresyon van misye mouri, misye ta sipoze koupe lang ni. Tèlman l ap rayi tèt li. Kite misye nan prizon pou l desose. Petèt ou pale twòp vye bagay. Gen bagay pou pale, gen bagay pou pa pale. Se moun k ap fè aksyon. Valè nèg Ayiti k ap tiye moun nan solo la. Al mande nèg Ayiti yo konbe moun yo touye. Pou wè sa y ap di w. Y ap di w yo poko janm touye yon fomi nan vi yo. E tandiske nèg sa yo manje moun pase reken. Ou janm tande yo pale? Ou janm tande yo parèt devan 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 yon kamera pou y ap radote, pou y ap di konsa men men tèl moun yo pral touye oubyen men konbyen moun yo touye? Ou jwenn moun k ap bat bravo pou ou. Mwen m renmen tande nou konsa, lè moun Facebook ap chofe nou, moun Facebook ap bat bravo pou nou, y ap fè nou fè tenten, y ap fè nou fè makak. E moun Facebook la, li p ap janm parèt figi l pou l chita. Pou l ap di nenpòt bagay. Ou menm ou se yon enbesil, ou se yon idyo, men jodi a la gade. Paske w London la, piga w panse w, piga w panse w ko klè non, m di w sa deja. Si vrèman vre gen ankèt, si vrèman vre prezidan k mouri a, li gen fanmi, li gen leta, li gen moun dèyè do l, gen jistis vrèman vre, sipoze al mare w la wi. Mare w de zèl wi. Ou sipoze anba kòd wi. An kounya la ou moute live, aprè sak fin pase a la, ou tèlman fyè de tèt ou, ou tèlman kòmsi konnen sa w te fè ou kanpe dèyè l, sa w te di a ou kanpe dèyè l, fè konnen kounya se ou k tiye Jovenel Moïse vre, e w ap pran nou grenn pa grenn. A e sa w vin di la, olye pou w ta kache kò w, e sa fè m te di w enbesil ou sòt la wi. Olye pou w ta kache kò w nou kache w la pou moun pa konnen sa w te di a pou moun ta antre kò yo la, pou yo ta bliye w, kounya la se pale w vin pale, fè konnen w ap pran yo grenn pa grenn, kounya se Michel Martelly ou pral touye. A tout fanmi n. Kounye a se Aristide ou pral pase pran. Kounye a se depite senatè ou pral pase pran. Kesyon m ap poze w avan m fèmen videyo a. Ki plan ou gen pou Ayiti? Ki pwogram ou gen pou Ayiti? Lè w fin tiye tout moun sa yo. Eske ou menm ou gon pwogram pou Ayiti pou mete Ayiti sou yon ray devlopman? Eske ou gon moun ou pral plase oubyen se ou k pral plase tèt ou? Se kesyon sa m te vle poze w, m pa konn si, m ta swete ke videyo sa mache pou l ta rive sou ou, pou w ta reponn mwen kesyon sa. Ki plan w gen Ayiti? Ki pwogram ou pou Ayiti? Se vre nèg sa yo pa bon. Devan zye lemond, Prezidan Jovenel Moïse pa t ap regle anyen k serye. Devan zye lemond depite senatè, se fim y ap jwe, se Jackie Chan, se Bruce Lee e y ap fè an Ayiti. Devan zye lemond pa gon komisè, pa gen anyen, pa gen chèf de lapolis, pa gen anyen. Ayiti sou fatra, sou labou, sou chèk wod li ye. Tout moun konn sa. Men, se nèg sa yo k pa bon, pa vre? Ou gen plan pou yo tout, pou touye tout moun sa yo. Ki pwogram ou pou Ayiti ou menm? Ou gen yon pwogram deja sou pye pou Ayiti, pou mete Ayiti sou yon ray devlopman? Hum! Antouka.